Sa w fè la? Sa w fè m la? Ha? Sa mesye a gen ansanm avè w? Sa w fè m la, m di w? M mande w sa nèg la gen ansanm avè w. Sa w fè m la? Ou rekonèt li? Yo menm toujou prè pou gache afè moun menn. Kounya se te tire pitit moun. Ki mele m? Moun ap chèche depi byen lontan menn. Tèlman fatige la. Chéri! Wi chéri. Sa k pase? Sa w fè menm? Sa k pase bebe? Ah, m anfòm cheri. Jodi a m ba ou a Samson non, sa k pase? Kòman sa ye? Chak jou m oblije pote l? Cheri m pa konnen. Te di m se chèf kore m. Souvan tande yo di depi chèf la, nenpòt kote l ye fò zam sou li. Kòman sa fè? Kòman poukisa bagay sa enterese w sa menm? Ah cheri, konnen, e pa chèf mwen ye? Kòman jounen an te ye? Trè byen. Ann chita. Ah. Anfòm? Se pa bagay sa la mwen non cheri. Kisa? Se bagay sa la. Sa l ka fè w? Bon ou konnen, fò w pridan. Yon ti plè. Mèsi bebe. Yo, Oldi sa k ap fèt menn? Konnen menn, poze. Bon, apa depi avan lè m te rele w nou fin pale a menn, m pa wè w. Sa va? Sa va. Cheri, m gon bagay pou m di w. Tou dènyèman, pandan m t ap pale ak kouzen m nan, men se yon kesyon de bagay, yon demwazèl li rankontre ki rele Fabidji, l ap pede bay demwazèl la kòb, demwazèl pa janm vle pwouve l okenn santiman pou li. M ap pede pale l, m ap di l ke demwazèl la pa renmen l. Sa w konnen l fè m? Li ban m souflèt kareman wi. E ankò, GS menn, m pa wè GS. Sa vle di nou pa janm tcheke m nan baz. Sa k pase? Pandan w ap di sa, misye mache sou nou. Oh oh. Sa fèt la. Non, pa bay lanmen ankò. Se konsa papa. Bagay kowona k genyen. Sa k fèt la? Oh. Souflèt cheri. Souflèt cheri. Chaje. Men ban m di w, men ou konnen. Bon nèg la deja gen kouzen w deja e. Ban m di w baby, m ap pale l pou byen. Si kòmsi m wè yon moun e je l l ap manje, e pa pou m pale l pou byen? Cheri, ban m di w, pa bliye nan lanmou, sa peut arriver ou menm si ou kwè byen an, men li menm li poko wè l. Poze. M ba w menn. Ah, w ap byen fè menn, gade gwosè lestomak ou. Tèt chaje. Epi ou konnen frè m, nou poze nou. Kounye a m kwaze avèk Oldi la epi m ap pale, m ap mande l pou ou wi menn. Bon, m te lakay la, men m pa di ban m rive la. Enpòtan menn paske nou pa ka pa wè nou mesye. Menm lè bagay kowona sa soti pou l tiye nou. Bon, mesye, pa di m ke nou pa janm twouve nèg sa yo rele Gran H la. Non, se dosye Gran H toujou menn. Ah, monchè, m p ap ba w manti. Chak fwa m ap pale de Gran H, ou montre m ke ou vekse. Sa vle di ou pa pou mwen non. Paske jounen jodi an, pou jan ke m renmen w, e si toutfwa yo ta di nenpòt bagay de ou, ou konnen l ap difisil pou m aksepte. Bebe, ou konnen m pa ta renmen w antre nan konvèsasyon sa. Paske ou gentan konnen nan lanmou, lanmou deja se yon bagay ki vrèman enbesil. Ok, e l difisil a konprann tou. Sa ka rive w al antre nan sa epi sa ou pral di nèg la li menm li poko ap wè l, ok. M vle w konprann sa. M konprann sa w di la wi. M ap eseye konprann sa men m pa ta renmen ke pou demwazèl la fè l soufri. Ah monchè soufrans nèg la sa pral depan de li. Pa bliye se li k renmen, ok. Ok. Dakò cheri? Ok. Kòman jounen w te ye menm? Tout bagay anfòm. Ou panse ou te manje pa vre? M fè sa wi, ou menm? Bon, m manje. Men sof ke li pa vrèman nan sans mwen paske e pa ou k fè l. Sa w ap di la menn, si yon bagay fèt menn, se pa pou yon byen, pou yon mal si baz lan kraze. Sa ka rive menn. Te ka gen youn nan nou ki viktim menn. Sa ka rive menn. Baz lan kraze menn. Men jis met nan tèt ou se pa pou yon byen, pou yon mal menn. Non, non. Pou m ta fini, pou m ta fini, fò m ta aprann konnen ke Gran H li tonbe. Tande travay misye menn. Sa m ka di misye menn, m pa ka vle lanmò pou nèg la. Sa ka rive nèg la rive nan baz la l te di bagay se vre. Men pa kont, yow, pa pou kite vyolans sa. Baz la kraze m vin wè se opòtinite l ye pou ou kounya la. Paske imajine w, mwen avèk ti foul la nou pa byen. M vin wè si baz la kraze kounya la, ou pa gen tan pou w prepare tan pèdi menm avèk ti foul la menm. Pa pou rezon pa jwe fè vyolans tout bagay sa yo menm. Sa w panse ou menm? Oh bèl konsèy ou bay misye la. Kouman cheri? Ouff Wi m pral ale wi. Ou prale? Wi. Ebyen ok. M gon sipriz pou m fè w wi. Men e pa kounya. Tande. Yon sipriz? Ebyen ok. Sa va cheri. Ou dòmi? Dakò. Pandan se tan n ap di sa, sa di ke madanm mwen gentan pa avè m ankò, epi pitit mwen gentan fè yon sèl, yon sèl avèk manman li. Mesye, sa vle di, jan m jwè m ap di nou an, e konsa. Sa pa nèg mwen an. Oh wi wi se vre Wi dabò rale sa Ki entansyon? Talè w pral wè ki entansyon. Kèt men! Èske Steph pa gentan ale mesye? Kèt. Stephie, sa k pase w la? Sa l ye? Ou pa manke tire pitit moun yo sou mwen. Manke tire pitit moun yo? Ou pa sonje m te di w ke m te rantre lapolis akoz de li menm, pa vre? Wi. Enben se te li menm avè l ke m te renmen. Bon, e Piken ou te di m? Misye pa rele Piken, e Black Kendy misye rele. Se konsa l te di m li te rele. Epitou, kot chapo w la? Chapo m nan m kite l anba, m oblije pran sa. Ay m pral, m pral resòti ankò la. Kote w pral la? Bon sa m ta pral fè a m pa fè l, e paske ou rale zam ou manke tire pitit moun yo ki fè m retounen la. Klè sa m di w, se avè l ke m te renmen an, se poutèt sa ki fè m ta tounen lapolis lan. Ou konprann? Men ou konnen sa w ap fè a pa bon tou. Ou konnen sa l te fè a te bon tou li menm? Li pa t bon men ou pa ka reyaji konsa, e chèf ou yo, ou se yon fòs legal. Humm ok. E gason parèy ou t ap toujou pran pou ou. Mwen menm pou jis kounya la mwen depi sa m tande a la misye tou pa zanmi m wi. E fanmi m wi, ou panse m ka trayi w pou yon etranje? Si nèg la renmen avè w li kochon li ba w 50 goud. An palan de Fabidji kote l? Pa al la. Dayè m jwe sòti m t ap sòti. Jis si m wè misye m ap obsève misye pou misye pa konsa ankò. E m swete bon, kòm ou di e fize w ap fize l, sa misye fè w la yo konnen l. Si w ka tire tenten an, tire l. Men kanmenm, s on sikatris li met sou w k pap efase. Ale wi. Men ok. Fò w fè manje tou wi. Ou pat ban m kòb nan. E kòb kay la? Sa w pran e fè manje avè l, achte manje an pou met nan kay la. Ala ou tande Beni, pa sou fè manje, w ap fè manje pou kò w. Sa k pase ti jenòm ou di m renmen avè l la? Al nan wout ou non. Fò w fè l vin la. Al nan wout ou. E Fabidji, al nan wout ou. Baby, Chérie. M kontan sa w te fè avan yè a wi. Ou konnen. Te nan emisyon? Wi. On bagay rèd amò li ye chérie. Ah wi bebe, m love li. An pasan, kot manmi w? Manmi m te sòti wi, li te kite m lakay la, li pa konn si m ap sòti non. Ah wi? Wi. Oh, fè maledve bebe. Hein? Fè maledve. M pa t di l si m t ap sòti. Sipoze di l. Bon, m pa t okouran de sa tou. Ok, ok, baby. Hi. Hi. Love you. Se konsa, se abiman moun serye. Baby, se sèl fanm lè m ap dòmi se ou m reve. Kè mwen ap kriye se ou l livre. Mwen renmen sa amò. Anpil baby. Mwen renmen w baby. E vre? Wi. Se sèl fi ki vle fè tèt mwen fòl. Baby. Chérie. Tout rèv mwen se pran sanm ak tanm pou m bati yon chato lanmou plen nanm. Ou reve wè m ap plante chou avè w? Kòman sa? Wè m ap plante chou, w ap plante, ap fè ti semans. Men sa w di an m pa konnen l. Ak nanm m pral chase melankoli, ak jalouzi byen djanm a te kreye yon fanm, m prè pou m gen yon nonm ki konn enpòtans rèv mwen. Rèv mwen baby se pou m wè m ansanm avè w yon chans Bondye te fè m kado yon lavi pa m tankou ou menm yon chans. Baby, Chéri. Èske w panse yon jou, yon jou kòm jodi a lanmou nou an gen pou n separe? Non baby, lanmou nou an pap janm fini e l la pou jiska lenfini. Wow, baby. Hey! Mami? Chéri. Sa w la? Bonswa manmi. Manmi, yon bagay m t al achte, m tou jwenn Oli, m tou fon ti ret pale avè l. Sa fè konbyen tan w deyò? M poko gen 5 minit non ma. Ou sûr? Wi manmi. E poukwa? Manmi, pran m si w vle. Non, m pa di w m pa kwè w. Men ou pa ka chita nan lari an pou w ap pale tou. Manmi, m pa t ap rete, e sa k fè m te fon ti chita la. Omwen pito w te pran l, ou te di l an nou mache ansanm avè m epi w rive lakay lan. Men li pa fè bèl. Sa pa fèt ankò manmi. Pa bliye s on pitit fi m ap leve, gen moun ki gen zye sou ou. Wi manmi. K ap gade sa w ap fè. M p ap fè sa ankò manmi. Men pitit fi m ap leve an, Ann ale Oli. mache nan liy ki dwat. Ok manmi, m pwomèt ou, sa p ap fèt ankò. M ta swete sa. Wi manmi. Paske s on pitit fi m ap leve. Ou te vin lakay mwen, m te asepte w. M pa kwè pandan ke m asepte w lan kounye a w jwenn li nan lari an, w oblije chita nan lari an. Pa bliye ke papa l pa menm okipe l. Alo? Alo? Wi. Wi. Alo? Wi, alo, Fabitie? Wi, babe. Kòman w ye, cheri? M anfòm, wi. Kote w ye la? M chita yon kote. Ki kote sa? Ou raple w kote n t ale an? Hein? Ou raple w kote n t ale an? Ebyen gade, tann mwen m ap vini, m ap vin kote w. Ebyen ok, m ap tann ou. Paske w vrèman manke m cheri. Dakò. Ok cheri. Wi. Sa w vle a? M pa vle anyen ditou. Sa k fè w pa vle anyen? M gen pakèt bagay k ap domine m. Oh, cheri, m panse si w gen yon bagay k ap domine w, se bon w ta di sa, omwen si m te ka ede w, m ap ede w. Se sa ke m panse. Nòmal, e se sa m vle pale avè w jodi an tou. Kisa l ye la menm? Ou konnen m pa renmen jan de vi sa. Waw! Ki jan de vi cheri? Cheri, ou wè kote m chita a, m tèlman ap reflechi de sa ke m ap fè yo. M pa wè w fè anyen non cheri. Men imajine w, yon moun ap vini depanse lajan nan mwen, sa l mande m yo m pa vle, epitou kiyès m bay lajan yo ou menm? Èske w panse sa Ekout cheri, ban m di w yon bagay, pa bliye se renmen l renmen w. Li prè pou l fè tout sakrifis pou ou. Wè ou menm ou medite sou sa ou gen pou jwenn li menm li pa gad sa pou anyen cheri. E sa w panse? A? Mèt Bilou. Deja gade abiman nèg lan, gade sa pou fè pou malfektè l ye. A pa panse sa cheri, nèg gon abitan l ye, tout moun gon fason yo ye menm. Ou pa, ou pa. Antouka, m pa renmen l, Ekout, cheri. Epi li pa fè m byen. Tande m, tande m, tande m. Sa vle di nèg la pa t ap ka menm jan avè m. E si l te menm jan avè m, m pa kwè li t ap ba w kòb. Sa e ou di, cheri, m pa renmen l. Oh la la! A Faby. Ban m di w yon grenn bagay. Cheri, nèg la renmen w, li prè pou l fè tout sakrifis pou ou. Men poukisa w pa konprann sa m ap di an tou? Ekout, ekout. Mwen menm answa, si m te nan plas li, m t ap fè l, oke? Se vre? Wi, m t ap fè l. Envesti lajan nan yon fi, epi tou fi a pa fè anyen avè w, li pa bo, li mande pou m fè lanmou avè l wi, ou pa konn sa? Cheri, jan m di w la wi. Cheri, solèy la, solèy la fè cho, ann desann pi ba. Yon frè enteresan. Tèlman rayi sa nan ou menm. Trè fè enteresan poukisa la? Wap pran pòz fache w bay. Pa bezwen konn sa di m non, sa m vin di w dayè m pa renmen l. M gade w ba linèt. Kòm gwo manman. Sak pase w la? Ou di moun nan renmen w l renmen w wap fè ekip enteresan bay. Mwen m di w m pa dakò je de vie an, m pa dakò l. Faby G, mèt di w konn bagay. Dayè cheri w konnen m renmen w, m pa kwè si tout fwa w fè yon bagay pou mwen, pou w gentan dekouraje.